ou ye, ou gon prestij, ou gon pèsonalite. Ou te di m konsa, granmoun k ap dòmi nan vye kay bwat, nan vye kay tcheley a, k ap achte figi kilòt kaka. Oh! Ou sonje? M pa bliye, lè m tande w ap pale maten an, m di, oh fout shit! M rele anmwe! Mwen di, wè, monchè, pou inyon sa nou fè a, ke nanm nou repoze an pè. Salut salut tout bèl moun mwen yo, Eddy Luma Manmansita antre lakay ou avèk yon nouvo video. Kòm nou kapab wèl deja pa rapò a tit e kòmansman video a, Manmi Baby Love ki vin chante antèman Macrelys Maricena avèk Slandia ki te fè yon live lotrejou ki te ap pale de li, li vin chante antèman Macrelys sa yo e li pwofite pale ansanm avèk baz la ki te fè yon reyinyon dèyè do l ki chanje kan dèyè do l, li di li pa konn reyinyon sa paske reyinyon an te fèt dèyè do l. Li di si yo te kapab fè reyinyon an dèyè do l se paske yo kont li. Men avan mwen kite nou swiv video Manmi Baby Love la, m ap remèsye chak grenn nan nou menm ki abone avèk chanèl la, mwen di nou mèsi anpil. E ou menm ki pako abone, klike sou ti bouton wouj sa, pa bliye aktive klòch notifikasyon pou kapab premye moun ki jwenn video mwen yo lè yo fèk tonbe. Pa bliye like video mwen yo, pataje video mwen yo sou tout rezo sosyo ou alawonnbadè, sa ap vrèman fè mwen plezi. E m ap pwofite di ou tou, envite yon fanmi w, yon zanmi w vin gade video mwen yo, si yo renmen video mwen yo, konsa yo va abone. Bon, mezanmi video an deja long deja, mwen pral kite nou swiv ti video Manmi Baby Love lan pou nou enjoy, pou nou ri, pou nou bay opinyon nou. N ap kwaze ankò nan yon lòt bèl video, mwen tou di nou bye bye à la prochaine, je vous aime. Mouah. Ou pa ta ka jwenn mwayen si w ekri yon lòt bagay ankò plis ke sa w di a, m fè w al gade m yon lòt kote pou la premyè fwa. Plis ke sa w di a. Alò, m pa ta ka konprann pou pa bay moun anyen, pou konprann moun yo t ap mete yon moun anlè pou ou konsa, enben w t ap ri moun. Se sa k fè tout moun yo vire do ba ou se pou afeksyon. Ban mwen di nou pawòl la fami Blondediedèz yo n ap nonmen non an. Paske nou menm pa menm konn sa k rele Blondedinedèz yo. M wè fi k rele Lindja, Lindja, Nadja, Widja k ap fè reklam sou Facebook la. Mwen menm cheri, kòm mwen pa nan kan. Si mwen te nan kan ansanm avè w, mwen t ap retire kò m nan kan an dan limedya. Men malerezman, se pa bagay mwen janm fè, antre nan kan. M pa janm rann tèt mwen sèvis sa. Fi Brezil la. Fi Brezil sa a kanpe l monte Facebook pandan m fè yon ti kòmantè W Blondedy Ferdinand Shop pwen kòm anba live li paske m wè l t ap joure Blonde atis la. Mezanmi madanm sa li tèlman di m betiz pou jis la rive di Mwen kouche avèk yon ti bebe sanm pa bezwen site non ki ti bebe. Paske gwo betiz sa yo, mwen pa ka pale yo pou yon timoun. Paske mwen menm, mwen gen pitit pitit. Madanm sa tèlman dim betiz nan Facebook poutèt ti bebe a, m al nan twalèt m kouche fè madivin avèk yon ti bebe. Kòm pedofil, yon ti bebe ki petèt gen 12 ans ki ka pitit pitit mwen sou lèzond anndan Facebook kote lemond ap tandew Nindiana ou Diana wadèvè sak tap fè life a Maricena talè a tap joure chele chele a ma chérie ou ka di Blonde la e wa maten midi e swa men mwen menm madam baby love. Si m te nan kan, pandan m te wè w nan kan, m t ap disparèt la touswit. Men malerezman, m pa nan kan. Paske ti pitit sa w te di m kouche avè l la, s on ti pitit, pitit pitit mwen l ye. Dezyèm pitit pitit mwen. Pa menm premye pitit pitit mwen. Dezyèm pitit pitit mwen. Ou di m fè lesbyèn avè l, m ba l dwèt nan twalèt. Pandan se tan moun mwen pa janm konnen m ka mouri m pa janm wè moun nan. Men, jan de moun kou w, pou lajan, Fò w kite ap pran lang ou trennen nan twalèt, ou trennen nan bouda. Se di. Nan kèlkeswa peyi ou ye nan lavi w, ou ka travay. Nan kèlkeswa peyi ou ye, ou gon prestij, ou gon pèsonalite. Ou te di m konsa, granmoun k ap dòmi nan vye kay bwat, nan vye kay tcheley a, k ap achte figi kilòt kaka. Oh! Ou sonje? M pa bliye, lè m tande w ap pale maten an, m di, oh fout shit! M rele anmwe! Mwen di, wè, monchè, pou inyon sa nou fè a, ke nanm nou repoze an pè. Men mwen menm, Jamè pou m ta kanpe pale avèk yon jan de moun kou w. Epi nonplis tou, ki moun ki t ap gen grenn nan bounda l pou ta di m konsa, w ap kore atis la pou m antre nan kan avèk ou? M te nan kan? M gen kan? Epi ki moun tou ki ta poze pèmèt li vin rele m nan telefòn pou m di m tolere moun sa pou li. M ap pale w nan koz pa m, pa nan koz sipò w ap bay. Sipò w ap bay la ke nanm ou repoz an pè. Sèlman m la pou m tann ou lè w vire van an. Paske se bwase w ap bwase. Se vi w ap vann. Se pèsonalite w ap vann. Mwen menm, mwen pa t janm fè sa, m p ap janm fè sa nan lavi. Mwen mande nou, sou Facebook la, ki klas de nen nou gen nan figi nou pou n monte, nou joure youn, nou joure youn pou youn, nou joure youn pou youn, epi n ap tounen fè seko ankò, n ap fè bak, kounye a nou pral nan chele chele. Chele chele di nou se poze nou poze n ap tounen bak. Lè nou tounen n ap joure lòt la, nou pran lòt la. Sa s on vi? Mwen menm, ou te di m te kouche avèk yon timoun ki ka pitit pitit mwen. E m di w s on plezi pou mwen Lè m antre anba live ou, w ap joure. Mwen menm konnen pou mwen menm se fun m ap fè avè w, se blag m ap fè avè w. M ap di w, ah koko kaka, m ap di w sa se blag m ap fè avè w. M pa rekonèt pèsòn nan. Ou an dwa di m sa w vle paske se Facebook. Men kantisaj ou ka antre nan pèsonalite yon bebe e yo mete m sou YouTube a ti bebe a. Machè. Tout moun ka padone w. Mwen menm m pa konn, m pa konn ye padon pou moun sa a. Moun ki fè m kankou pedofil. Ki kouche yon ti bebe 12 an. Jodi a, w ap manje lajan sa a, kilòt kaka a. Kolangyèt manman m. Men madanm, m gen travay. A laj mwen ye a, se yon jenn fanm mwen ye toujou. Gade laj prezidan Joe Biden. Mwen menm, m son ti bebe devan l. Dezyèm pitit li ou twazyèm pitit li. M ap travay. M ap travay. Men èske ou menm, ou jèn, ou jèn timoun ou ye, ou pa al travay? Non. Pa kite pèsonalite w fè jwèt sa. Demen si Dye ve lè w fin fè tout kako sal sa, kounye a w pral tounen al jwenn chele chele? Enben nou pa pè pou bouch nou. Nou pa pè kòb monte. Gen kòb monte, moun yo ka fout nou kòb e dènye kòb nou manje. Pou lajan fò n pa fè nenpòt bagay. Jodi a, ki moun ki gen grenn nan mouda l ki pou di m, manmi Baby Love ou se madanm Baby Love oubyen Sephora antann a moun sa a? Bon si se pou mwen, ou te mèt pote moun mwen sipòte nan tèt ou, lè w fin pote l nan tèt ou, pote l nan djòl ou, fin pote l nan djòl ou, pote l nan dèyè w. Ça ne m'intéresse pas. Ça ne m'intéresse pas. Mwen ka konprann Marisena. Marisena joure Baby Love pou Baby Love. Li pa joure Baby Love pou atis la. E Marisena joure Baby Love lè l fini l pale ak Baby Love. Li pa nan pwoblèm avè m, li fin joure m, li rele m, li pale avè m. M pa janm te reponn li bak, m pa janm okipe l. Paske Marisena gen de bagay l ap di la, se fè l fè l mal. Pandan l ap sipòte Florence. Li pa bezwen lajan nan men ni Florence ni Blondedy. Se sèlman pou l fè lapati mache. Men l merite afeksyon. Li bezwen moun ki pou pale avè l. Si nou ini avè l vrèman, ba l konsèy, mennen l lopital. Paske l gon pwoblèm. Paske ou pa fèt a moun, ou pa pral a moun. Mwen menm mwen nan yon kay pou kò m, mwen nan yon peyi pou kont mwen. Bondye ban m opòtinite, rwa de linivè a. Mesye k fè syèl la avèk tè a nan 6 jou a. Li ban m opòtinite chak maten, mwen leve al travay. Chak aprèmidi, m tounen lakay mwen, m ap kondwi yon machin sou highway, m pa janm fè aksidan. Ki lwanj, ki glwa m merite ba li? M pa bezwen. E si w wè l gon dosye pou mwen, rekonèt l ap mete yon moun sou wout mwen. Èske lè sa a, m ka rele Blondedy Ferdinand, m pa menm konn telefòn li, pandan m te joure yon moun pou li wi. Pandan w t ap joure m pou Florence, èske Florence, sa l te fè pou ou nan moman w t ap joure m, ou t ap di m t ap pran pou kilòt kaka, kilòt santi mouda vè, ou te di m tout bagay sa yo. Sa Florence fè pou ou, jodi a w vin kanpe pou joure Florence, pou pran pou kilòt kaka? Men monchè tonnè kraze m, nou menm fanm ayisyèn lave mouda nou bwè dlo a. Kòm m pa t janm nan kan, si m te nan kan m t ap retire tèt mwen nan kan. An w fin bat mwen a lang ou pou tèt nan kan m te ye a, epi pou m vin wè w nan menm kan chita sou menm ban avè m, m t ap fout on sèl, sèl si m ta jwenn ou m retire mo a nan dyòl ou. Oh! Baby love, w ap dòmi nan yon kay tchelè, yon kay vye machin, yon vye kay sesi, yon vye kay sela. Pandansetan, m pa janm mande okenn epav sou Facebook, yon pakèt fucking epav pou m ta di yo fè m kado 20 dola pou m peye kay mwen. Mwen fè reklam pou Nerline Laurent. Li peye m sa l dwe peye m nan. M pa gade pou 100 000 dola l. M pa gade pou yon boutèy bwason mari l pote ba li. Mwen gade sa m fè travay pou li a. Li te mèt se 5 kòb. Li ban mwen avanyè, m te bezwen 2 sak siman pou m fè yon travay devan kay mwen. Paske lè lapli tonbe l ban m yon ti pwoblèm, m annik voye kòb la al achte l. De menm ke manbo pa m nan. Èske w la? Mwen pa lonmen non moun pou big up ni pou free. Manbo Similòm peye m, tout moun ou tande m ap site non an peye m. E menm lè Nerline pa ta peye m, ou wè atis la, m pa mande l touche. Paske mwen bay atis la mwen menm paske poutèt Chelo Chelo k ap kriye jodi a, ki tèlman t ap bay atis la presyon, E ou menm tou tap foure dwèt nan devan atis la pou te fèl jete dlo a, mwen te vin edel gouye anbaw poul te jete dlo a. Etan granmoun ki ka pran kout gouyad ou a. Lè w tap bay gouyad, lè w tap site non kilòt kaka, kilòt santi, kilòt sela, kounye a avèk lajann, li fò di kilòt li pi pwòp pase kilòt chelo chelo, chelo chelo. Tann mwen, tann mwen chelo chelo. Lè m fini m pral fè w tande chelo chelo k ap kriye. Mezanmi, dènye okazyon se konsa li ye wi tonton. Fè timoun, tanpri lè n ap koute m nan, gade LGN pa nan betiz avè nou. Lè l fè yon kay pou nou, li fè yon kay. Li fè bèl achitekti. Menm si siklòn pase, kay GN Construction toujou kanpe fèm. Ebyen kisa w ap fè timoun mwen? Pou nou fè twòp pawòl anpil. Nan Nassau Bahamas n ap fè 302, n ap fè 29 79. Ebyen si pou nou bezwen nan cellphone nan, mwen di nou cell. Ban m fè yon koreksyon pou nou nan telefòn GN Construction. GN Construction sitiye pa Nassau Bahamas. Mesye Nicolas gen yon nimewo telefòn pou nou rele l timoun. Nimewo telefòn nan e 242 362 29 79. Rele Mesye Nicolas di Madam Baby Love nou t ap koute nan Nassau Bahamas ki pou fè rèv nou akonpli. E nou mèt ret tann, nou pral jwenn Mesye Nicolas pase sou gran ekran. Poze nou, nou pral wè mesaj la ap pase. Pran ti pasyans pou Baby Love. Nou wè tout jan n ap gade yo se eseye m ap eseye pou m wè si m ka fè chwa avèk nou e nou gon lòt gou nou pral pran poze nou. Paske Baby Love pral fè yon lòt bagay pou nou an se jou. Mezanmi, pou m ta wè w kanpe w sal mwen konsa w pentire m konsa. Pou gwosè dosye sa ou mete sou po do m, tonnè kraze m tifi. Pou jiskaprè di kontrè w ap pale la. W ap pase vwa fanm nan k ap pale avè w la. Pou le gros coco de moi, coco douce aussi. Pou fè desann chele chele w la, m pa janm believe ou nan anyen. Pou mwen menm, se miyanm miyanm kaka chat w ap fè la. Kaka rat dèyè bwa. Se konsa nou fè pou nou jwenn 5 kòb pou nou manje, nou kraze yon moun pou nou monte yon lòt. Nou kraze yon lòt pou nou monte yon lòt. Mwen menm Baby Love, m pa nan tout malpwoprete sa avèk nou bann epav. Se yon pakèt fucking epav nou ye. M pa dòmi kole ak epav mwen menm. Valè betiz sal ou te di m la, ou dwe konnen m ap bliye yo mwen menm. M pap bliye yo. Patricia bonsoir mon amour, bonsoir mon chouchou. Ou dwe konprann se paske ou antre nan kò atis la pou vin monte lwanj pou li. Pou m bliye kote w te di m pran pitit li m fè lesbyèn? M ap fout fucking bliye w? Marisena w wè k tranpe kò l nan bikabonak la, li bliye anba bwa l, li bliye fann mouda l, li bliye pla pye l la. Tout sa w l ap di yo se blag l ap bay pou mwen. Paske mwen menm, li te joure m pou li menm, li te joure m pou Reyini. Jodi a, Letènèl fè Reyini di l welcome to the board. I'm sorry about that. Li pa menm pran bezwen pran avyon, kounya olye l ta pale de Baby Love li pale de de pa Ralph paske kounya se sa l te bezwen yon benediksyon nan men Ralph. Lannik jwenn benediksyon Ralph di l welcome to the board. Men, èske s on bon welcome? Wi Ralph bon bon welcome, Ralph pa gen pwoblèm avè w. Men ou menm èske s on byenveni? Èske se pa andeyò yon bagay nou ye? Èske se pa bwase n ap bwase bèl legim? Qui vivra verra. Ti rès pawòl sa m kite l pou nou. Nerline bonsoir mon amour. Mwen kite l pou nou. Ban m di yon pawòl byen. Mwen wè Tina love ini e pale nan Ralph. Li pa di l ini, li pa di gen lapè, li pa di tout bagay sa. Li pale nan Ralph, li fè konnen ke men sa l te gen a Maricela tout moun te konnen l. Mwen menm pa pral di Tina kenbe sa nan kè w paske kenbe nan kè a pa enpòtan. Ou fin fè yon bagay ou fè l nèt. Pa enpòtan pou mwen paske mwen m renmen lapè anpil. Men pou konbyen tan nou menm nou fè lapè a? Se li ki enpòtan pou mwen. Paske m konnen mwen menm kote w wè m kanpe la a m antandi m ap tann retounen an. Paske retounen an fò nou fè l. Kounye a nou pral mete bò isi a joure epi nou pral kanpe nan lòt kan ankò. Sa Sa se klè, n ap tann nou, m pa konn ki dat, ki lè n ap ban m, men mwen menm m konnen m ap tann li. Paske nou menm nou pa gen mo donè. Ou pa wè, nou fè tout inyon nou. Nou pa janm ka lonmen non Baby Love paske Baby Love pa nan malpwòpte. Mwen pa danse kole a malpwòprete sal. Mwen se yon moun k aji kankou manman. Se manman m ye. Lè yon moun frape pitit mwen, se frape w frape pitit mwen. Carole Magic White ki kanpe la ap gade nou nan tout sa n ap fè a, pa konprann lè l antre lakay li, pa met yon sak kòlèt atè, li di Beni swa Letènèl! Pou ki rezon l di Beni swa Letènèl? Se paske lè nou t ap devore pitit li ak dyòl nou, nou t ap manje l ak tout ma, Se menm Bondye sa l te met atè pou l ba l viktwa. Ebyen, lè Chelo Chole konnen l te tonbe nan yon bon kan, Tout sa defo yo te di Blondedy genyen yo, kounye a yap remèt Florence tout back. Lè yo fini yap retounen remèt Blondedy l wi. Men an atandan Florence ap pran sekans beton sa. Se pou Florence met nan tèt li. Eske se kounye a m konprann mantalite ayisyen paske m te Ozetazini lontan. Mwen rekonèt mantalite ayisyen. Ayisyen son bèt yo ye. Ayisyen son dyab li ye. Ayisyen son bon bagay li ye. Se selon jan w ale avè l. W ap gade la, gen fanm ayisyèn ki renmen Blondedy tout bon. Mwen menm, telefòn mwen ap kraze avèk kriye lè nou t ap fè palmarès Blondedy Ferdinand. Granmoun ki pa ka menm pale sou Facebook, granmoun ki pa gen dan nan bouch yo menm jan a Baby Love, granmoun ki sou baton ap kriye. Oh Bondye, pwoteje Blondedy anba mechan sa yo non. Oh mezanmi gade sa yo di de pitit la non. E granmoun sa yo, nou pa gen respè pou yo? Nou pa gen fucking respè pou yo? Jodi a, nou santi nou wè granmoun Baby Love pa bon santi nan pami nou an. Mwen menm mwen deja konnen. Se aran sèl mwen menm mwen manje. Mwen toujou met sigarèt bò dyòl mwen pou m fimen, pou m retire kè plen an. Nou konn sa? M pa konn si nou konprann. E aran sèl mwen manje chak jou. Mwen toujou a pòch sigarèt mwen pou m retire kè plen an. Bann mechan, bann kè di. Jodi a nou di viv demen maten nou di aba. Ki lè li tan n ap konprann inyon an s on bèl bagay li ye, deviz nou se l'union fait la force. Si nou te ini, nou t ap rive pi vit. Nou pa bezwen kite lòt dèyè. Se inyon n ap fè. Nou pase nou pran Pè Djonkyad. Nou pase pou n pran Gwo Siwo. Ann pase nou pran Ralph. Ann pase nou pran. Kounye a nou vle choute Lovamix deyò. Kounye a sèl nou kòk chante. Pandan Lovamix fin ranje Facebook la pou nou. Ou pa konprann? Sa ou pa gade m. Sa se biznis Lovamix. Mwen menm m ap di w men ki antre la k ap vin fè chante katamwa, ou gen tout reklam blond lay pou pase, mwen kite w pase yo, lè w pa pase yo ankò m a pase yo paske fò w pa pase yo yon jou pou m pase yo. Yo pa peye w, mwen yo te peye. Pa vre? Kounye a m kwè w ap touche, kounye a w nan bon, ou nan bon wout. W ap bon. Men pa bliye, Fè kay ak lajan. Pa manje l konsa. Paske demen si Dye vle w ap rebezwen ankò, w ap rejoure atis ankò. Atis la la l pa vin pou peye tout kòb la. Sèlman m di nou, mistake Florence lan, se yon mistake ki pou l genyen pou lavi. Ayisyen pa konn sipòte moun pou mèsi bokou. Nou te ka sipòte w pou mèsi bokou, a la mezi ou w ap di w antre lajan, fò w ban nou yon ti bagay. Paske nou menm nou vin fè live la, se rad n achte n met sou nou. Se parfum nou met sou nou. Lè n ap sot deyò a se yon atis nou ye tou. Nou se atis k ap sipòte yon atis. Nou merite de lò. Nou menm k ap fè cho a. Nou menm k ap fè cho a. Nou merite sa nou merite a ba nou l. Nou pa merite tout kòb ou a. Men nou merite yon bagay. Men pandan se tan, n ap kraze atis ayisyen yo. Ban m fè yon ti panse. Ban m fè yon ti bak aryè. Ki bak m pral fè aryè? Mwen te tande non djaz ke m renmen anpil. Ok. Djaz ke m renmen anpil nou konnen se Gazzman Coulè. Gazzman Coulè m renmen tande mizik misye. Ok. Misye gen vokal li konn chante. Mwen te tande mari Natacha t ap travay avèk Gazzman Coulè. Pou konbyen kòb? Pou 200 grenn dola. Ale wè atis yo k ap monte desann nan pa menm fè 4, 5 mil dola pou yon sware. Epi, nou ka detwi atis la pou lajan l genyen. Ebyen, ou menm ki antre nan sistèm atis la, fò w gon jan pou ban nou yon ti afeksyon. Pa okipe pyès moun ki di w l ap sipòte w free. Pa gen anyen free Ozetazini. Nan kèlkeswa peyi nan mond lan, pa gen anyen k free. Pandan l ap sipòte w la, se pou w lage yon ti afeksyon sou li. Rele l nan telefòn pou mande, Madam Baby Love, kòman w ye la? M chita m ap jape, m ap site non w tout lasent jounen, m ap ba w valè. Hein? Lè w fini, ou fè lajan w, ou rich nan boul figi m, w achte chanje machin nan boul figi m, ou milyonè nan boul figi m, w ap monte, w ap mete bèl rad ou chak jou w fè yon kalite foto nan boul figi m, pandansetan gwo siwo avèk yon mayo chak jou fò l lave l, fò l achte yon 2 grenn mayo pou l mete vin fè reklam pou ou? Nan. Sa pa fè sans. Sa pa fè sans. Sans lan, Pè Jean Pierre merite pa l. Tout moun k ap sipòte w merite yon ti afeksyon. Se pa di yo di w touche anpil pou fè sa. Men, fè yon ti afeksyon. Kankou Shell ap di w pa pale ak moun, mwen ka konprann pwoblèm Shell la. Li pa ta vle w pale ak moun pa le fèt ke pou yo pa anjistre vwa w pou yo mete w nan pwoblèm. Men w gon fason w menm pou endike pou pale ak moun. Paske moun yo bezwen tande langaj ou pou ba w, pou ba yo, pou ba yo kouran pou yo pale. Kankou Marisena k ap ba w pwomosyon gratis li pa mande w anyen. Oh oh, kòman pou w pa rele Marisena a? Fò w rele men pou konn sa pou di l, depi l pa rive w antre parantèz ou gentan sove anba l. Men fò w ba l yon ti afeksyon, paske l bezwen tande vwa atis li a pou l ka leve vin fè yon bèl live pou ou. Men san ke tout granmoun yo, tout pèsonaj yo, se chache konnen yo pou w gon fanmi tout bon. Se chache rele yo nan telefòn pou di yon ti mo, m rele w la m prese wi nan travay m pral la wi pou m pral nan restoran, kòman w ye manmi, bonjou manmi kòman w ye, oh manmi mèsi anpil wi pou live la, ebyen m ap rele w ankò wi manmi, m pa bliye w non bby, m renmen w anpil. Sa bèl. Sa fè w toujou rete atis la. Ou konn konbyen apèl m resevwa pa jou? E w konn konbyen dòmi m dòmi sou epav sa yo k ap rele m nan? Martine w ap mouri la aswè a. Marenn kremas la ap mouri, Estetika ap mouri. M ap pale avèk Estetika avanyè. Pandan m ap pale a Estetika, Oh men wi sa w di a e vre. Tonnè kraze m m gentan jis Ayiti m ap fè yon rèv. M pa menm konn sa l di m nan. Men m pa ka pa resevwa Estetika. M pa ka pa resevwa Martine. M pa ka pa resevwa Kremas Kreyòl. No matter what. Ke m dòmi, ke m pa dòmi, fò m resevwa yo paske se yo k pèmèt ke m kanpe la. Ou ta fou manman Similò m rele m pou m pa gentan pran apèl la, m ap fout rele l back touswit. Paske m bezwen tande sa manbo ap di. Est-ce que tu comprends? Ou pa kon atis. Shell ap dirije bò sa. Ou menm w ap dirije bò sa. Fò w gen kapasite pou dirije on pèp. Fò w gen kapasite pou dirije on nasyon. Kankou w di w gon nasyon. Si w poko gen kapasite pou dirije on nasyon, ou pa ka antre nan game sa la. Game sa ou pa renmèt li. Blondedy Ferdinand. E l te ka game ou, men fò w gen kapasite. Oubyen, oubyen w gon mwayen dola pou lage nan cash app mwen pou m wè se tèt ou ki voye lajan an, oubyen ou gon mwayen kominikasyon. oubyen w gon mwayen kominikasyon, fò w kominike avèk piblik la. Paske gon pakèt moun k ap pran betiz sal pou nou. Mwen menm valè betiz sal moun di m paske m sipòte Blondedy Ferdinand. Mo pitit mwen pa janm ka tande. M gen pitit gason m ki rele m li di manmi sa fè wont. Manmi ou pa rekonèt atis Blondedy Ferdinand. Menm lè w te rekonèt li manmi. Ou pa tout betiz moun yo ap di w manmi. Mwen di se pa Blondedy ki fè yo ap di m betiz se paske yo mal edike se maledve yo maledve. Kite yo di betiz cheri. Se sou Facebook moun yo pa konnen m. Alò kòman nou mete yon pakèt trik nan tèt timoun piti. Prenons le cas si pitit mwen te timoun piti nou konn kouman nou tap twomatize l. Pitit paw yo tou ou menm Florence. Ou konn ki brimad yap pran alenteryè yo? Pitit pa Blondedy ou konn ki brimad yap pran? Lè yo rive lekòl kòman timoun ap fawouche yo pou betiz sal fanm ayisyèn ap di manman yo? Nou konn kisa nou fè nan kominote ayisyèn nan? Jodi a nou parèt kòm gwo epav epi nou di oh m pran batèm dife, m retounen reyini, reyinyon granmoun. E vre? Pou epav parèy nou. Pa pou mwen. Mwen di nou m pa gen fanatik. M gon sèl fanatik, li mennen m travay, li mennen m tounen. Pandan m pral dòmi la li pral avè m. Se fanatik moun sa m ye. M sipòte yon moun. Valè kriye nou te fè madanm sa kriye nan tout nay mi fav. Valè kriye nou te fè l kriye nan tout nay mi fav. Jodi a chelo chelo pran yon kout baton nan mouda l li tonbe kriye. Poukisa w kriye a? Ou di w gen grenn nan mouda w e rat pa kaka w ye w al kriye pou ti kokorat kap kap pale sou Facebook. Konnen w di e rat pa kaka w ye. Se menm li tounen bat kont ou la. Ou pa konn kouman e manman Blondedy Ferdinand te kriye tou lè l tap pran brimad nan men chyen anraje sa ou deyò a. Ou kriye kote k fè w mal, li kriye kote k te fè l mal. What the big deal? Nou pa rele nan telefòn nou fè w antann nou fè nasyon an mache. No. Nou pito joure, goumen epi fè makak ki pap itil nou anyen. Mwen menm pou mwen menm m wè sa nap fè a la se lave men siye atè. Lave men siye atè. Nou pa gen anyen nap fè la ke epav sou Facebook. Pase nap fè moun Facebook vin kanpe gade nou avèk pawòl betiz sal se nothing. Anyen nou pap fè k serye. Anyen! Mwen m pa pran nou pou anyen nap fè la a. Se sa m di nou ankò. Si se pou inyon, inyon sa, Baby Love pa menm wè nou avè l. Paske mwen menm, mwen pa konnen ki lè, konbyen jou nou pran pou nou fè inyon sa a. Dè ke nou te fè l dèyè do m, mwen pa t la, ça ne m'intéresse plus. Paske tout sa k pale dèyè do m, li kont mwen mwen menm. Zafè w moun ki pa konn sa. Depi yon pawòl dèyè do w mixi m fèt dèyè do w, se paske yo kont ou. Sa k t ap pale a e kont ou l te ye. Jodi a n ap vin bebe lala la. E pa mwen n ap bebe lala. Nou konnen kounya la, maskon p ap mache nan kot. Se pou tout bagay sa yo wi. Nou konn kisa madan pèdi yon k ap soufri anndan kè l pandan n ap fè tout dega sa? Nou konn kisa yon timoun ap soufri anndan kè l pandan n ap fè tout dega sa? Nou konnen? Nou pa wè jan Gwo Siwo pale soufrans li pran pou tout lè l t ap pwomote Florence yo? Li pa t gen yon dola nan men l. Petèt pitit li ta bezwen yon bagay achte li pa t jwenn. Pandan konsetan, nou menm menm nou kanpe sou Facebook la ap fè tenten, ap fè lapati mache pou bon tan. Pandansetan, anpil moun ap soufri. Anpil moun ap soufri. Nou menm sa pa regade nou, dèke nou gen ti bòz nou. Kiyès ki fè cho a? Kiyès ki fè tout bagay yo? Nou menm ki sou Facebook la. Nou menm ki fanatik Baby Love. Nou menm ki ini ak Baby Love. Se nou fè tout bagay yo. Nou menm. Pandan nou pa janm respekte sa k pase la a. Paske m te ba l yon mo m. Mwen te di l konsa, Mwen avèk ou to the end. Mwen te di l konsa, No matter what happen, m ap rete kanpe avèk ou. Lach! Nou mèt degaje nou fè tout manti, fè tout konplo nou gen pou nou fè. M ap resevwa tout. M pa gen youn pòt m ap fè. M kanpe avèk li pou jiska lamò, pou jis kote nou vle sa rive. Kòm se nou ki Bondye, kòm tout pouvwa a Bondye ba nou li, m ap tann nou. Mwen la, all the way to the end. Mwen la, all the way to the end. Mwen la, all the way to the end. Men m konnen, men m konnen, gon jou ki pou mwen. Nan moman sa la, se kounye an pou m wè kiyès ki te kanpe avè m, kiyès ki pap kanpe avè m. E m pa gen yon pwòt m ap fè. Paske lè m di yon moun mwen la, mwen kanpe dèyè do. Mwen kanpe dèyè do menm nan lanfè. Mwen kanpe nan dèyè do menm nan lanmò. Se moun konsa m ye. E m ap pran tout. M ap pran tout. Epi epav la ka mete 2 ti bebe k ap kriye. Tout sa k vle ale, ale. Sa k vle rete, an nou kontinye wout lan. Ou twò sòt. Ou pa fè konsa. Nou pa pèdi okenn gè. Nou pèdi, nou pa pèdi gè. Mwen dakò. Pafwa ou pèdi batay. Pou wè yo. Ou pèdi batay. Ou pa pèdi gè, men ou pèdi batay. Se la k lesansyèl la ou pa konnen. Ou pa pèdi lagè paske lagè stil la, w ap ka goumen. Ou pa ko mouri, men ou pèdi batay. Ou pèdi batay! Kisa k fè w pèdi batay? Ou ka monte Facebook la w di w fè kado kòb bay tout moun. Men moun k ap pwomote w la, k ap ba w valè a, k ap ba w afeksyon, pa ba w afeksyon. Alò, eskiz mwa, se sa yo di. M pa kwè ke ou ta gade w ap fè lajan. Pran 10 bwat krèm, vann yon sèl bwat krèm pou yon moun pou ba l afeksyon. Se kèlke choz. Lè w gade lè w ap wè l monte sou Facebook la, la jape l ap jape pou ou. Paske ou ba l afeksyon, ou ba l achte yon boutèy dlo lakay li. On chita pou dènye moun k ap achte, e pa de aparèy mwen gen la a, m achte ki pa bon, m achte ki pa bon, m achte, e aparèy mizik, lè w achte l yo pa ba w anpil tan pou w pote l tounen. E lè m achte l la mwen menm, Mwen pa ka pote l tounen pou ki rezon? M travay 6 jou 7 jou. Aparèy la la, distans pou m jwenn moun nan vin ranje pou mwen an, semèn pase, m pa ka tounen l back. Lajan sa rete la. E pa de bagay elektwonik pou m kanpe la fè yon live, pou m fè inèdtan, m pa al travay pou m ap pale de ou. Epi pou w kanpe w ap kontwole 300 mil dola. Pou w ap di ou gen 300 mil dola. Li pa egri pou 300 mil dola w la, men l egri pou ti kal afeksyon an, pou l achte yon bèl mayo pou l reprezante w, pou l lwe yon chanm kay pou l dòmi, pou l achte 2 sak siman voye lakay li, pou l achte yon ti mamit diri voye bay pitit li, pandan l ap fè reklam pou yon fanm ki gen 300 mil dola. Se pa rayi l rayi w pou li. Ayiti ou pa wè sa k fèt? Jeran tiye moun yo. Ou pa t sonje yon jèn gason ki te rete kay yon pastè? Kòman l te pran pitit pastè a l tiye l pandan pitit la te respekte l anpil? Poukisa? Pou lajan pastè a ba l foure la, pastè a pa janm achte yon bon soulye pou li. Pastè a pa janm ba l yon dola. Pastè a menm ap ba l lajan ou met la. Ou pa ka itilize moun. Excuse moi, se pa mwen k ap pale, se di m tande y ap di l sou Facebook. M pa konn si w pa fè l paske Ayisyen lè yo bezwen kraze yon bagay, Yo ka di w, yo sot anndan lakay yo fèk sot manje la. Epi, yo di yo pa t janm manje. Kankou m ap gade Christina Felix, k ap pale, k ap pase vwa manbo Similòm. La seule chose ke Shell, mwen tande w di, ou te bezwen tande pawòl avan, ou pa t bezwen sa kounya. Antyèman dakò avè w. Paske mwen menm, Madanm sa w wè k ap di men sa manbo Similòm di a. Manbo Sim, li anrejistre vwa manbo Similòm. Manbo Similòm konnen l. E mwen menm, manbo Similòm gen tout vwa l la kote l ap pale. Ki sa l fè avèk Florence? Wa konprann. Mwen di manbo Similòm, manmzèl te mèt leve kò l fwape l atè. Pa janm pase vwa l. Pa okipe l. Manbo Similòm di l p ap fè sa pa le fèt ke manmzèl li rekonèt manmzèl lontan. Li pa t ap janm fè manmzèl sa. Li pwouve m pou jou ke manmzèl pale pou m tande tout sa l te di avè l. Pandansetan, ou se yon bèl madam, ou se zanmi Florence. W ap pwomote yon atis pou w kanpe devan lòt atis. Ou pa ka pale mal de li avèk manbo Similòm. E jodi a w ap vin fè yon lòt live ankò pou w rektifye. O ban m fè nou tande. Mwen toujou Flo. Menm si m mouri. Menm si m mouri, w ap jwenn mwen dèyè do w, se mwen ki gad di kò w. Manti cheri, manti. Sispann fè manti. E tout sa w te di yo, kote w pral avè yo? Y ap fè w konfyans ankò? Paske w di manbo a, epis ou a, ou rele Florence, w al lakay Florence, ou chita pale avèk li, avèk mari l. Plis ou te pale se ak mari manmzèl pou li fè Florence fè yon live pou ou, pou epis ou a. Mari a di w non Florence pap fè sa. Se sa w di manbo Similòm. Epi kounya ou monte Facebook ou tèlman vekse e ou te fèt sot lakay Florence. Ou tèlman vekse Christina Felix e pou fè deklarasyon sa. E gen lòt ankò, lòt ankò. Mwen di manbo a pa pale de sa. Ba w vag. Epi kounya w vini, ou fè tande vwa manbo a. Nou sòt anpil. Mwen menm, depi w anrejistre vwa m, ou vin pase l sou Facebook, m pap padone w jis nan syèl la. Paske ou t ap pale avèk mwen, m ba w repons. Kankou m t ap pale a manbo a, m di l wè, manbo Similòm e tchiledjè l ye. Manbo Similòm pa t dwe janm al nan pèd yon kyad. Manbo Similòm, m di l tout bagay nèt, gade m ta fout pran pote sou Facebook mwen kase met nan men manbo Similòm. E lè m di w sa, m tèlman te vekse, m te vekse anpil wi, sa te fè m mal. Manbo Similòm pa m li te ye. Manbo Similòm pa an dwa pale de atis Blondedy m nan mal ditou. Kèlkeswa moun nan, nou konnen m ap sipòte Blondedy pa pale anyen mal devan l. Men nou pa t konn sa. Nou joure m anpil. Jodi a, nou fè inyon. Epi ou konn sa m renmen nan inyon an? Nou met madam Baby Love deyò. Paske m tande n ap chante tout moun la. Nou pa janm nonmen non madam Baby Love. Lè m di nou m renmen sa, men mwen, m chita m rale ti chèz ba m, m ap gade nou. Paske m konnen lè n ap dezini ankò, se mwen k ap la pou m met lapè nan bouda nou. Paske m kontan inyon ipokrit sa. E m ta swete ke Dènye mo ke map di nou, tann mwen. Mwen tande yon moun ki rele Djòmògèl. Djòmògèl, Djòmògèl se fanatik atis Blondedy Ferdinand, se sa nou di m pa vre? Ebyen. Humm. Mwen ta swete ke. M ta swete ke. Pou Drama Girl. Ta mete kilòt li sou bounda l. Oh li gen gwo koko se paske l di li gen gwo koko ki fè m di sa. Alò Drama Girl. M ta swete m tande w gen gwo koko nan mouda w, se sa w di, m pa konnen. M ta swete ke Aayy V anwo, V anba. Ti bwa w pa wè a, li tou pre pou pete je w. Djòmagèl. Kay granmoun ye lòd wi. Ou di w wè. Mwen gade le pli wo wè pase w. Adje pitit mwen. Djòma, Djòma girl. Konplo pi fò pase wonga.